E pa ti piti a, li vin a King Street lan, li vini mande m fè mizik, m fè mizik, sa w konn misye di m? Ok fanmiy mwen yo, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister Louisy. Kote jodi a nou pral revele w kisa King Street te di Fantom avan l fè mizik avè l. Avan menm ke n kòmanse videyo sa, n ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl lan, ki toujou like videyo nou yo e k toujou pataje. Kounye a fò m di n tou, nou ka swiv Mister Louisy sou Facebook, Instagram ak TikTok. Nèg yo ban nou djòb, djòb. Nèg yo ban nou kout lè, kout lè. Nèg yo ban nou dis, nèg yo ban nou dat. Anndan m gen kou fè, kou fè. Tout ap touye nou wè moun pè. Baby mwen la pa gen soupe. Men menm si sol la gen twòp shit. We hot, whole lot of shit, wow. Si yo di fòk la relèv la asire, ebyen bò kote Fantom li menm li deja prè. Paske Fantom li menm li toujou prè pou ede tout ti jèn ki gen talan. Si n swiv nan dènye ane sa yo, n ap wè Fantom valide anpil jèn. Tankou Ti Kawo Trafik, Pèkitan, Bourik de Latalay ak anpil lòt ankò. Brèf, se pa de sa n vin pale w. Nan videyo jodi a, n vin revele w kisa King Street te di Fantom avan yo kolabore. Jan nou tout konnen lan, King Street gen yon mizik ki an preparasyon a Fantom ki rele Tanperaman. E si n swiv byen, n ap wè mizik sa pran entènèt la pou li, san l poko soti. Tout gwo medya yo ap poste, sou TikTok la menm, se pa pale. Kenbe nan mòn anba kout pye pou tou touye w. Tanperaman ti toutoun touche w. Ou pa konn rayi sa, pa di sa, pa di sa ankò. Si w konn jan m rayi sa, a di sa, ou pa ka di sa ankò. Èske se nou pa konn li? Kenbe nan mòn anba kout pye pou tou touye w. Tanperaman ti toutoun touche w. Ou pa konn rayi sa, pa di sa, pa di sa ankò. Si w konn jan m rayi sa, a di sa, ou pa ka di sa ankò. Èske se nou pa konn li? Sa se mizik la. Pa bliye di m nan espas kòmantè lan kisa n panse de li. M konn anpil nan nou ap poze tèt nou kesyon sa kounya, kisa King Street te di Fantom pou l aksèpte kolabore avè l? Tout bagay ta pral pase lè Fantom te sou yon plato, kote l te deside pale de karyè l an jeneral, de nouvo albòm li gen pou soti la e de mizik. Misye t ap pale de kijan biznis lan ye. Daprè Fantom, ansyen yo pa janm vle bay jèn yo pase vre. E se la li te tou pwofite pale de kolaborasyon li menm ak King Street. Sèk, gade pou wè tout sa k ap fèt la nan yo ap pale de HMI, se pa menm vizaj yo toujou wè, pa janm gon nouvote. Yo pa janm ba yon ti jèn chans yo. Valè ti jèn k ap vin la, e pa ti piti a li vin a King Street lan, li vini mande m fè mizik, m fè mizik, sa w konn misye di m? Se te se youn nan pi gwo rèv li te gen reyalize. Ou pa konprann non. Pou nou pale de misye, kisa w reprezante, ki wòl ou jwe nan karyè mizikal misye? Èske m ka di ou se manadjè oubyen w ap pouse misye? W ap pale kiyès? Atis ou pale de li a. King Street? Non, m pa jwe okenn wòl non. Misye just se yon nèg ki t ap swiv Fantom depi l timoun, se sa l di m, l ap swiv mwen depi timoun epi m wè vibe misye pozitif, yon nèg k ap flate m. Ok. And m wè misye gen yon lòt vibe. M wè misye ka al pi lwen. N ap ba l limyè. E menm jan l te gen dwa vin kot Mèdès, Mèdès ap ba l menm limyè, yo pa konprann se konsa. Se wòl nou sa. Se te wòl Frèd sa, se wòl nou sa kounye a. Apre papa rap la ta pral fin di sa, King Street li menm tou ta pral reyaji. Yonn nan pi gwo rèv mwen akonpli. Se te chante avèk yon lejand m ap tande depi lè m fèt. Mèsi anpil Onorab. Met respè sou non l Tanperaman. La nou rive nan fen videyo a. Pa bliye di m sa n panse de jès Fantom nan nan espas kòmantè lan. N ap kwaze nan yon pwochen videyo, tchaw! Yo vle wè n kouche sou do, y ap blo nou. Yo la ap minimize n pale sou do nou. Inyore sa n vo, ni sèvo nou. Men ale di yo kounya n gon lòt pri. Wi n ap kite yo, kite yo pale. Apre tout sanblan kite yo di, kite yo babye. Yo panse n pa t ap fon pa, bon n ap fè kòve. Malgre tout vye zwè pou sa yo fè n yo pa vle wè. Yo kounya n ap mennen on lòt vi. Wi n ap mennen on lòt vi. Ya ya. Di yo kounya n ap mennen on lòt vi. Wi n ap mennen on lòt vi. Ya.